E sa w di ou menm? A men kite m di w mwen menm sa m wè. Men sa Senyè a pral di legliz Lawodise ke li menm li wè. Paske tu ne sais pas que tu es malheureux, misérable, pauvre, aveugle et nu. Bondye beni w. Legliz Lawodise pa konnen si l malere. Yon malere se yon moun ki akable de malè, ki gen anpil malè lakay li. Yon mizerab se yon moun k ap viv nan mizè. Men poutan, legliz Lawodise pa ka reyalize si l gen anpil malè, si l nan mizè. Paske l ògeye. Seyè a di, tu ne sais pas. Li pa an konesans de koz. Èske w avè m legliz? Tu ne sais pas. M renmen David, alelouya. David di, Regarde, Seigneur, si je suis sur une, se Letènèl ki pou di w eta lavi w, se pa ou pou fè konsta a. Pawòl Bondye di mwen avèk ou, nou pa dwe twò saj a pwòp jijman nou. Nou pa dwe konsidere pwòp jijman nou pou n di men kòman nou ye. Nou wè rezon k fè lontan m ap konseye nou fòk nou gon konpayon de jenou. Legliz alelouya. Ou wè, se youn nan peche. Ou wè si w pa gon konpayon de jenou w p ap dekouvri. Li pa fasil. Jezi Kri di sa la wi. Tu Alelouya. M vle w avèk mwen. Tu Sa vle di legliz Lawodise pa konnen. Li pa konnen eta lavi l. E kite m di w, lè ògèy vini, li pa rete san l pa fè pitit. Li anjandre lòt peche. E lè l anjandre lòt peche, moun ki ògeye a, lè l kòmanse fè lòt peche, ou pa ka pale avè l. Ou pa ka jije l, ou pa ka di l anyen. Dayè, si li konnen w te fè yon peche dan le pase, lè w ap manyen peche prezan l lan, li raple w peche pase a. Alelouya legliz. E se egzakteman sa Satan ap fè la. Lè w manyen Satan, li raple w menm sa w te fè dan le pase. E se tout moun ki ògeye, se yon menm bagay la yo ye. Ou pap ka pale avèk yon ògeye fasil. Ou pap ka konvenk li. Lè yon moun ògeye, li trè difisil pou konvenk li. Nebikadneza kanpe l di, E pa Babilòn m konstwi an? E pa Babilòn ke m prepare a? E pa li menm m prepare kòm yon site wayal la pou ma glwa e ma mayifisans? Senyè a di, E sa w di Nebikadneza? An men dakò. Li pran misye, li fè l al manje zèb. Alelouya legliz. Nebikadneza te twò kwè, li ògeye, li monte. Lè w ògeye, Letènèl desann. L ap desann Lawodise, paske Lawodise ògeye e li pa reyalize li toutouni. Ann gade pou nou wè. Se pa sèlman legliz Lawodise li vin yon legliz ki pòv, li malere, mizerab. Non, li pòv tou. Povrete se yon eta ke yon moun ladan l pandan ke l ap ret tann soutyen ekstèn, li pa gen anyen l ka fè, li pa posede anyen. Legliz Lawodise te kisa? Kiyès ki di l pòv? Jezi. E pou legliz Lawodise, kiyès li ye li menm? Rich. Ou wè pwoblèm ògèy la? Pandan Bondye, èske Jezikri ka fè manti? Wi ou non? Non. Men kounye a pandan Bondye di legliz la li kisa? Pòv. Kisa legliz la di pou tèt li li menm? Mwen rich. Gade moun ki bò kote w la, di kisa Senyè a di sou lavi w. Di e sa l di a k bon tande. Di m ap ba w konsèy maten. Se pa sa w wè a non. Anpil fwa, mwen menm avèk ou, nou pa ka wè lavi nou byen. Paske kout ou pa grate manch li. Kite Letènèl di w eta lavi w tande. Legliz Bondye beni w. Se Bondye k pou vin di w kòman lavi w ye. Li pi fasil pou nou fè jijman sou lòt moun yo. E M ap repete l ankò Kapènawòm, gade m sa m ap di w la. Li pi fasil pou w li lavi yon lòt moun olye ou li lavi pa w. Li pa fasil pou w wè eta lavi w. Ou bezwen yon moun ki pou ede w. Ou bezwen yon moun. M pa twò gran non. Mwen toujou di Kapènawòm sa. Depi w wè yon bagay ke w pa dakò avèk mwen, rele m di m. Ou pa gen pè. Frè sa k avèk ou a pa pral monte tèt li. Li pa ògeye. Non. M pa pral di ou pa gen dwa. Ou ka pale avèk mwen nan yon ton m ap di w m pa renmen ton an. Ou ka di m yon bagay ke m pa renmen. Men si w di m ou pa renmen tèl bagay ke w wè k ap devlope, e n ap pale sou li, n ap diskite sou li. Si w di m ou wè tèl bagay nan lavi m ou pa renmen, n ap pale sou li. Ou pa bezwen pè non, apwoche m. M bezwen w nan sans sa. E tout lidè ki pa gen sa lakay li, l ap tonbe. Fòk ou aksepte lòt moun ka pale avè w. E idèm pou chak sèvitè Bondye ak sèvant Bondye. Si w pa aksepte moun pale avèk ou de lavi w, w ap tonbe. W ap tonbe. An ou prè pou w jije lòt moun e lòt moun pa ka jije w? Kiyès ou ye? Bondye? Men non! E m pral di w yon pwoblèm ki nan yon kongregasyon. M p ap nonmen non moun non. Lè w al konfese, ou pa wè moun nan non. Ou vide tout peche w fè. Epi apre sa yo di w w ap fè tan, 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 epi apre sa yo di w padone. Men, pa gen okenn nan fidèl yo k ap di youn nan dirijan legliz yo konn chita devan yon fwa yo konfese. Yo non, yo pa peche. Paske yo tou nan syèl. Ay manti. M pa kab konfese. Bib la di resipwòk. Konfesyon de fèt de fason resipwòk. M pa ka al konfese ba ou toutan. Sa pi rèd la ankò. M ap konfese bay moun nan, m pa wè vizaj li. Non, sa pa bon. Si m konfese ba ou, ou ka konfese ban mwen tou. Si pou m pa ka konfese, si ou pa ka konfese ban mwen, gon bagay ki mete separasyon an. Kot relasyon frè ak frè ki devlope antre nou an. Men avan m pastè, m frè anvan. Si ògèy moute nan tèt mwen, o, m t ap sòti deyò a la epi moun di, Bonswa frè Dyesibon, m di, o, ou byen derespektan. E pastè m ye. Men mezanmi, depi w wè maladi pas ap moute nan tèt ou, ou ògeye! Men avan w pas gen frè Dyesibon. Si frè Dyesibon pa frè Dyesibon anvan l pas, m ap di w se pas dlo l ye, l pa pastè. Ògèy! Li fè moun pran chèz yo sot nan yon nivo ba, yo mete l anwo san yo pa t pase etap ke yo te dwe pase yo. Se sa ògèy fè. E se sa n ap wè maten an avèk legliz Lawodise. Legliz la te non sèlman malere, mizerab, pòv, men li te avèg. Lè w ògeye, ou pa wè. Lè w ògeye, ou pa wè. Legliz la te avèg, li pa wè. Mezanmi, moun k ap tonbe yo, moun ki pa nan nivo pou yo rete lakay Bondye yo, ki pa vle kenbe yo, se youn nan bagay k ap detwi lavi yo, paske yo pa kapab wè. Mezanmi, avègleman Bondye ap pale la avèk legliz Lawodise, e yon legliz, yon avègleman fizik. Hein? Ki avègleman? Sa vle di yo pa kapab disène antre le byen e, sa vle di yo pa kapab wè lavi yo sou yon pant ki pa bon. E depi yon sèvitè Bondye, yon sèvant Bondye nan dimansyon sa, ka grav. Se sa k fè nou dwe toujou al devan Seyè a nan lapriyè pou n al di l li lavi w. Kòman w ye? Ou ka di m kòman lavi w ye maten an? Kòman w wè lavi w? Kòman w wè eta lavi w? Ou ògeye oubyen w pa ògeye? Ki konsta w fè? Lè w ògeye, non sèlman li fè ou vin avèg, men li mete w toutouni. Ou vin toutouni. Men konsèy Senyè a pral bay legliz Lawodise, Je te conseille d'acheter de moi de l'or éprouvé par le feu. Ou konn sa k pase Lawodise? Ou tèlman pa bon, mesi, ou mizerab, vin achte nan men m tande. Ki vle di kisa? Desann ou devan m. Alelouya legliz. Senyè a di legliz Lawodise pou l fè kisa devan l? Desann. Desann ou. Vin achte nan men m lò epwouve. Sa vle di, vin achte nan men m bagay ki bon. bagay ki vrè, bagay ki pa fo. Li vle di legliz Lawodise, ou nan yon foste. Se yon apostazi ki la a. Se sa k karakterize dènye tan an, wi. Lèzòm vle fè relijyon, men yo pa vle sèvi Bondye. Legliz Bondye beni w. Tout moun vle nan yon doktrin. Tout moun vle rantre nan legliz. Men, se ra moun, wi, ki vle sèvi Bondye. E Seyè a pa rele moun pou relijyon, non. Li rele moun pou fè kisa? Pou sèvi l. E yon lòt bagay ki gen anndan ògèy la, e moun nan toujou dedwi. Li dedwi fasil. A, men sa m dedwi. Men sa mwen m konprann. A, men sa m konprann. A, men sa mwen menm mwen konprann. A, men sa mwen menm mwen wè nan sa. A, men sa mwen menm mwen ta di. E, ògèy. Kounye a, si de, twa fwa moun sa pale avèk ou, ou kontrekare l, li p ap pale avè w ankò. Se youn nan bagay ògèy fè. Li wete moun sou moun. Li fè moun nan pran kwen l. On fwa w se youn nan moun ki konn kenbe tèt ak moun sa, enben kounye a lè l gen afè l, oubyen lè l w ap pale koze w, lè w rantre anndan yon bagay, li menm li pa rantre ladan l. Se ògèy. Se ògèy ki fè sa. Legliz. Frè m ak sè m yo, nou avèk mwen maten an? Ou vle m di nou yon bagay? Ògèy detwi. Ògèy fini ak moun. Li pa fini ak moun ki bò kote w yo non. L ap fini avèk ou. Tande kisa Ezayi pral di nan Ezayi 2, vèsè 11, 12, L'homme au regard hautain sera abaissé, et l'orgueilleux sera humilié. L'Éternel seul sera élevé. Bondye beni w legliz. Sèl Bondye ka leve legliz. Aman te panse l ka fini ak Madoche pa rapò a ògèy li, men Letènèl pral fè se Aman k te pann sou poto l te prepare a. Se ògèy, ògèy. Aman pa vle bese. Aman pa aksèpte pou l desann. Li pa dakò pou gon pèp ki rantre bò kote l, ki pou anpeche l gen grandè, ki pou anpeche l wo. Men poutan, li pa sonje, Madoche sa l ap manyen an, se yon moun ki bese devan Letènèl. Alelouya! Ou wè lè yon moun bese devan Letènèl, epi yon lòt menm ap monte li menm, li monte, li monte, po ki po, ou wè si w te bese ret atè a. Èske w byen tande m legliz? Ou wè lè w bese devan Letènèl yon lòt ap monte sou ou, kite l monte tande. Èske w byen tande sa m sot di a? Depi w bese devan Letènèl, yon moun ap monte, kite l monte. Tande kisa Pwovèb 11 di, Quand vient l'orgueil, vient aussi l'ignominie, mais la sagesse est avec les humbles. Bondye beni w. Pwovèb 11, 2, se sa l di, lè ògèy la vini, li pral fini avèk nou pi devan. Èske mwen avèk ou vle konprann sa? Nan Pwovèb 18, vèsè 12, li di, Avant la ruine, le cœur de l'homme s'élève, mais l'humilité précède la gloire. Bondye beni w. Avan yon moun fini, se tèt li l leve anvan. Depi yon moun pral tonbe, l twò wo. Mezanmi, m pral ban nou, pa mete m nan prizon non. Ansyen prezidan nou an kanpe, kòman yo rele kote a? Kote l te lòt bò pa fò l. Prezève moun, paske se lakay li ankò sous ki pou detwi a ye. Ou pa konprann sa m di w la? Tiyo a pa ka bay de dlo, kouman pou l fè ap bay yon dlo, yon dlo pwòp e yon dlo sal an menm tan? Non! Non! L ap bay dlo sal, li bay dlo sal. Satan pa kapab sekirize moun. Hein? Ou ta kapab konprann pou mesye sa, mesye sa, mesye sa. Lè m di papa Johan, entèl pran bal wi, li sezi. Mesye sa, m p ap nonmen non. Mesye sa pran bal. Nou ka pa konnen, men nou menm k abitye avèk moun Pòtoprens, nou konn moun ki pran bal dènyèman. Pren an, li gen lè l pou l kanpe, pou l pa ka fè anyen. Men w wè si e nan Jezikri w pran pwen an, avèk san Jezikri w gon bon pwen. Paske w gon pwen ki pa rete ak ankenn pwen. San Jezikri, li koule pou l libere tout moun. Jezikri di legliz Lawodise, vin achte nan men m. Se mwen menm ki gen bon machandiz la. Di moun ki bò kote w la, e lakay Jezikri ki gen bon machandiz. Se nan gobè Jezikri a legliz. Mwen avèk ou si n achte, n achte bon an. Apre sa, ou wè tout kote n al achte krizokal. Yo pa bon. Yo fo. Yo melanje. Yo dekoupe. Mezanmi, ògèy fini ak moun. Ògèy detwi moun. Ògèy pa gen ankenn moun ke l kenbe non. Senyè a di Satan, men ki nivo w te ye wi, jiskaske m dekouvri nan kè ògèy, m desann. Mezanmi, m ap fini la pou m di sa. Kisa Senyè a di a legliz Laodise l ap fè l si l pa repanti? Repete vrè mo a an kreyòl. L ap fè kisa? Vomi l vle di kisa? Fini avèk li. Mezanmi, nou konprann sa sa vle di yon bagay yo vomi? Hein? Legliz, èske w avèk mwen? Pawòl la move wi. Èske nou konprann sa sa vle di yon bagay yo fè kisa? Èske w t ap renmen Bondye vomi w?